Zafè Retwo ap salye nou tout. Jodi a nou pote 3 gwo animatè ki make radyo nan peyi Dayiti nan afè animasyon konpa dirèk. Se Félix Lamy, Joe Damas, Erico Jean Baptiste. N ap kòmanse avèk Joe Damas. Joe Dams. Joe Damas fèt an 1952. Li te dote de yon don pou kominikasyon ak ritm. Joe te kòmanse karyè l nan radyo an 1977 nan Radyo Metropole, nan yon emisyon li te genyen nan aswè. Rapidman, li te gentan pran kè pèp la. Sitou pou vwa li ki rich e melodye. Pou talan, li pa manke sa. Anpil emosyon ak elokans nan chak mo li pwononse nan mikwo. Li te vrèman chame oditwa a, sa te fè l vini chouchou oditè yo nan lè sa a. E tounen yon veritab ikon nan afè radyo ak animasyon. Yon nonm, non l sèlman evoke chalè ak ekselans. Nan tout long karyè l, li pase Magik Stereo avan li te retounen lan Metropole. An out 2013, li vin direktè RTNH sou gouvènman Michel Martelly a. Fòk nou di w, odela de karyè l nan radyo, Joe Damas se yon gitaris, konpozitè, chantè e aktè. Nou te jwenn li lan Woy lè vwala, VIP, film tankou Milyonè pa erè, pou n site sa yo sèlman. Youn lan èv li ki pi koni se yon mizik chle chle ki rele À l'aventure. Tout moun konnen ke, an prensip, dans l'art en général, il y a des courbes de décennies. Ou konprann? Donk, pa egzanp, n ap pran rapidman epòk pou n fè yon ti retwospektiv nan mizik ayisyèn nan. N ap pran epòk, bon, avan Nemours Jean Baptiste, pa egzanp, kote tout moun te konn ap danse ti piko, de bagay konsa, nou te gen yon enfliyans fòt de mizik kibèn nan sou nou, mizik dominikèn nan, afwo-kibèn nan. Bon, Jazz des Jeunes, anfen, m p ap rive al twò lwen pou m ta al pale de Dolph Lebow, de tout moun sa yo, men m ap pale w de mizik òkès djaz danse, pa egzanp. Donk, nou te remake ke apre sa, te vin gen yon afè de, bon, Jazz des Jeunes te la, jisteman, Jazz des Jeunes te fè yon bèl epòk, ou konprann, te konble yon sètèn atant epòk sa. Alò, apre Jazz des Jeunes, jisteman, nou vin gen Nemours Jean Baptiste ki vin parèt avèk yon bagay un petit peu, yon san pli nèf, pli jèn, pli antrenan. Ou konprann? E Nemours Jean Baptiste, Rebèsiko tou, se menm ekòl la, yo vin a un certain moment, ou konprann, men sede la plas a yon mizik ankò pli jèn. Se la ke n te gen. An 2016, li dyagnostike yon kansè poumon stad 3. Eprèv sa a, li te afwonte yo avèk menm kouraj la, menm diyite ki te make karyè li a. Piblik ayisyen an te reponn ak yon solidarite ekstraòdinè. Radyo, televizyon, atis, sitwayen, yo te kolekte fon pou te finanse tretman li. Malerezman, malgre tout efò, Joe Damas pral rann dènye souf li samdi 4 mas 2017. Li te gen 65 an. Li te kite dèyè l yon eritaj ki ap kontinye rezone pwofondman nan kominote kiltirèl ayisyen an. Félix Lamy. Montre ke mizik ayisyèn nou an se pa sèlman yon bagay ke w ka danse. Galaxy 104.5 FM Stéréo, une station qui fait ce que les autres ne font pas. Félix Lamy. Félix Lamy se yon animatè, yon defansè tandans sa ki rele konpa dirèk la. Li te pran yon gwo angajman a chak fwa rit sa a tante tonbe, li se youn nan pèsonalite ki toujou kanpe pou releve l. Vous connaissez très bien. Je vous signale que nous sommes actuellement autour de la piscine du Royal Haitian Club. Qu'est-ce que nous faisons autour de la piscine ? Nous recevons le Bossa Combo. Et si vous êtes curieux, vous reconnaîtrez quelques visages. Et le Bossa qui est presque au complet. Et nous sommes là ce soir pour aider le Bossa à se présenter davantage. Parce que, comme je l'avais dit dans la première émission de TNH, je constate que nos orchestres ne sont pas suffisamment connus. Et quand même, bon, on n'est pas tellement responsable de ces lacunes. C'est pourquoi depuis le 20 novembre, la TNH entreprend une série d'émissions dans le but de présenter davantage nos formations musicales. À tout à l'heure. Félix Lamy te plis ke yon animatè radyo. Li te tèlman fè metye sa avèk pasyon, dèfwa ou konn menm ap mande si li pa rive twò lwen paske li fè plis ke sa nou te ka panse. Li te kòmanse trè jèn nan radyo Nouvo Mond, men li te vin popilè nan animasyon nan kòmansman ane 80 yo nan Radyo Nasyonal Dayiti, ki te sanse kouvri tout peyi a. Nou p ap bliye tou li se youn nan moun ki te kanpe pou pwoteje rit sa a lè zouk la te anvayi nou nan mitan ane 80 yo. Li pral kreye pwòp stasyon radyo pa l. Nou p ap bliye yon moun tankou Roselin Jean ak Dadou Jean Bart nan pwojè sa ki se Radyo Galaksi. Se te nan dinamik pou l voye Konpa Dirèk monte pi wo. Li te jwe wòl li ak anpil etik, li pa t janm priyorize yon gwoup sou yon lòt, ni kraze youn pou monte yon lòt. Men si gen yon bagay tou ki p ap mache, l ap di li san kache. Wi, n ap kontinye. E alò, menm moun ki analize plak la di ke lè Almando mete 7 mizik lan twazyèm albòm Omniben nan, se la sa di, sa di. Misye di ke Almando fè mizik la, fè mizik la plis mal. Li fè Ayiti plis mal tou. Misye di ke Almando fait beaucoup plus de mal à la musique haïtienne et à Haïti. Sa vle di nan bon kreyòl la, misye di ke Almando fè mizik ayisyèn nan anpil mal. E li te trè angaje konsènan sa ki t ap pase nan peyi a alepòk, tankou tout Ayisyen ki renmen peyi l. E se konsa, jou ki te 10 desanm 1991, yon kòmando ame antre anndan radyo a ki te nan ri Pave pi ba Gran Ri, pran Félix Lamy pandan ke l ap anime, yo ale avè l, jiskaprezan kote m ap pale avè w la, pyès moun pa konn kote li pase. Li te gen sèlman 40 an. Kò Fefe disparèt, men vwa l rete nan tèt chak grenn Ayisyen ki renmen animasyon ak mizik, pi presizeman konpa dirèk. Rico Jean Baptiste. Ulrick Jean Baptiste, nou konnen sou non Rico Jean Baptiste, fèt an 1946. Se yon veritab animatè, yon entèlektyèl san parèy. Trè jovyal, li te fè debi l nan radyo an 1968 nan Radyo Ayiti. Tout vil la, an reyalite pou nou pa di tout peyi a, depi lè sa a rive, tout bouton radyo te kole sou yon sèl pwogram ki se Tanbou Batan, de 10 è a midi e nan aswè 8 è pou 10 è. Le carnaval des fleurs dans quelques secondes. D'abord, l'indicatif musical, l'indicatif qui sert bien pour les meringues carnavalesques. 11 h 7 minutes, les Gypsies de Pétionville. Le carnaval des fleurs qui plaira à nos amis Boule et Karine. An 1984, sou albòm Zèklè ki rele Stop la, yo te rann li omaj ak mizik sa. Tanbou batan très fort, fort comme le compas qui résonne dans nos cœurs, dans nos corps. Bonjour Rico, y a plus personne, on t'oublie pas encore. E nan menm ane 84 sa, Ti Manno avèk le Gemini All Stars te rann li omaj tou. Vénérons les beaux moments vécus avec Rico, Rico Jean-Baptiste, Métro Rico, Métro Tam-Tam, qui nous a frayé le chemin de la survie. Nan emisyon sa ke Rico Jean-Baptiste te anime ki rele Tanbou Batan, se la pou konnen ki dènye mizik Difisil, Jipsi, Anbasadè, Chle Chle, Les Vikings, Choupa Choupa, etc. Se te pi gwo fyète yon gwoup, yon atis alepòk pou te tande Rico ki t ap prezante oubyen ap pale de ou tèlman li te konn fè sa ak yon karizm ke pyès moun pa t konn fè l konsa avan l. Jiskaprezan, pa gen okenn animatè radyo aprè tout tan sa ki arive fè plis pase Rico. Byen antandi lan mikwo. Nous allons jouer un tout petit peu, je vous le dis, un jeu qui vous permettra de gagner un shampoo, pas pour moi, hein, je ne m'en sers pas, pas shampoo Rico, un shampoo spray pour coiffure ordinaire, c'est-à-dire l'on pourra gagner ce shampoo à un petit concours de débit. Alors, difficile de Pétionville. Mais nous allons poursuivre immédiatement le festival sixième anniversaire des Difficiles de Pétionville avec cette fois, hein, avec cette fois, devinez, je vous en prie, essayez de trouver, avec quoi ? Avec quoi ? Ah, je me faufile, je me sauve, je me sauve, c'est justement en cinquième, Difficile de Pétionville. Aprè Radyo Ayiti, nou ta pral jwenn Rico nan Radyo Metropole, kote li ta pral pran kontwòl emisyon Marie Cécile, yon bèl fi, pou l transfòme l an emisyon chouchou moman an lè li te chanje non l pou l te rele l Tam Tam 129. E etwal sa ta pral etenn byen bonè yon 3 septanm 1977. Rico Jean Baptiste te kite nou. E nouvèl lanmò sa a te souke Pòtoprens e mete dlo nan je anpil admiratè animatè sa a, ki se yon lejann nan zafè radyo ak animasyon nan peyi Dayiti nan ane 70 yo. N ap di tout moun mèsi dèske w t ap swiv ribrik sa a kote nou te pote 3 gwo animatè lejandè pou nou nan afè radyo, animasyon, konpa dirèk nan peyi Dayiti. N ap di w mèsi, kontinye like, kòmante e pataje e pa bliye abòne ak chanèl sa a pou gen privilèj wè tout bèl bagay ke nou genyen pou nou pote pou ou. N ap di w mèsi, n a wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw!